Hey, salut tout moun, byenveni sou Mero Tech, kote jodi an ke nou pral pale de blòk motè lan e kòman nou kapab repare motè lan. Pou mete crankshaft la anndan motè lan, w ap bezwen gen anpil bon enfòmasyon pou mete crankshaft la e gon fason pou mete li byen. E mwen pral montre w li an kreyòl, kòman w kapab montre e mete crankshaft ou anndan motè lan, bearings yo, epi tou bearings cap yo, epi tou pou motè lan kapab gen yon bon, kapab mache byen e efikas, e pou li kapab dirab tou an menm tan, paske si ke w pa fè l jan ke mwen pral montre w li an, e w ap gen anpil pwoblèm lòske ou rive, lè w fin konstwi motè sa, w ap gen yon pwoblèm nan 3 mwa, nan 4 mwa oubyen nan 6 mwa ankò. So, nou pral montre w kòman w kapab fè sa. E, men nou pral montre w ki jan de zouti w ap bezwen pou kapab itilize, pou kapab fè sa ke nou pral fè a. Li pa anpil, se yon videyo k ap trè kout, e kote ke nou pral montre w sa. Jan ke mwen di nou, e ou p ap bezwen anpil pyès, se sèlman w ap bezwen yon torque wrench, m gen youn ki se elektwonik, w ap bezwen crankshaft lan, epi tou w ap bezwen bearings cap yo, e ki tou vini avèk bearings yo ladan yo. So, nou pral montre yo, w ap wè se 4 yo ye. M ap kòmanse la ki se 1, 2, 3, epi tou 4. Crankshaft lan, epi tou w ap bezwen socket pou kapab sere boulon yo e pou kapab torque yo. Nou pral montre w kòman w kapab fè sa, epi tou w ap bezwen lwil. W ap bezwen lwil ou itilize pou fè motè machin nan, e sa se lwil ke ou pral fè motè lan, w ap toujou itilize l. Mwen itilize 5W e 30. Epi tou mwen gen yon spray kabiratè an ka pou m ta bezwen siye yon bagay, fè si ke tout bagay pwòp. So, nou pral montre w kòman w kapab itilize sa yo e yon fason ou kapab fè motè lan byen. So, li pa anpil, w ap bezwen torque wrench, w ap bezwen bearings cap yo, ki gen avèk tout bearings yo. Nou pral montre w kòman w kapab mete yo e avèk presizyon, pou kapab mete yo avèk presizyon pou yo mache nòmalman. So, an nou pati. Ok, jan ke nou pale deja, nou pral prepare e blòk motè lan pou nou kapab e mete bearings yo byen. Premyèman, premye bagay w ap bezwen pou fè, w ap bezwen pou siye e bearings yo, byen siye yo, byen netwaye yo. E mwen, mwen gen yon spray kabiratè ke mwen genyen, yon spray kabiratè ke mwen genyen, mwen itilize spray kabiratè sa, e ki vrèman enpòtan, spray kabiratè, yon fason kapab seche l, e paske, e ou bezwen fè li dwat byen, e n ap retire bearings lan, e mwen te mete li deja, but m ap fè l pou m kapab montre w li. So, w ap pran spray kabiratè lan, pa gen pwoblèm, epi tou w ap flite li, premyèman w ap flite li anba l. W ap flite li nan bearings lan. Ok, apre lè w fin fè, pran spray kabiratè, w mete li la, epi tou pran yon papye, ou di mwen yon papye ki fèt pou sa, mwen, papye sa m genyen, li fèt pou fè refè motè. So, w ap siye li, byen siye li. Jan ke mwen montre w lan, w ap siye li byen siye, se yon fason pou l sèch. Paske w pa bezwen, lòske w ap mete bearing sa, ou pa bezwen li anba li touche avèk lwil, ou bezwen kite li dry. Ou bezwen kite li sèch, li dwe sèch, sèch. Lè w touche l pou, e lè w touche l pou li vrèman sèch. Apre sa, w ap flite kote bearing nan chita. Ok, lè w fin flite li, ou toujou netwaye li avèk menm papye a oubyen yon twal, ou di mwen yon twal ki pa kite kras, ki pa kite fabrik anndan blòk motè lan. Paske si w kite fabrik, li pral antre nan ponp lwil lan, epi tou l ap voye li back nan crankshaft lan, ou pa bezwen mete fabrik nan kò motè lan. Epi tou, jan ke n ap gade nou wè bearings sa, sa rele main bearings, main bearings sa, li fèt pou crankshaft lan. So, sa ki enpòtan nan main bearings lan, lè w ap mete li, ou dwe mete li chita, w ap wè li gen yon ti pwent la. W ap wè li gen yon ti pwent la. Ti pwent lan dwe chita nan plas li. Epi tou, kòm nou te gentan netwaye l deja, n ap mete li chita ladan l dabò. Epi tou, ou jis kapab peze li antre. W ap wè li chita, w ap tande li fè yon ti bri klèp, li chita nan plas li. E ou fè sa pou tout bearings yo. Mwen montre w kòman pou fè baz lan dabò, ou netwaye dèyè li, e avèk spray kabiratè, apre sa, ou mete li chita sèch. Pa mete anyen dèyè do l, pa mete okenn lwil dèyè do l. Lwil ke mwen te montre w n ap bezwen an, se pou kapab grese li. Ou grese la sèlman, pa mete lwil. Rezon ki fè ke nou pa mete lwil dèyè li, se yon fason lòske w tòk e crankshaft lan a tout bearings lan, epi tou lè motè lan start, sa li gen entansyon pou li vire, bearings lan gen entansyon pou li vire paske an dèyè li gen lwil ladan l, li gen entansyon pou li vire, epi tou depi li vire, l ap chofe, epi tou l ap pèmèt e gen friksyon nan motè lan, e l ap chofe, depi l chofe, epi tou li kraze motè lan, l ap kraze crankshaft lan an menm tan. So, e sa fè ou mete li sèch, apre sa ou kapab mete lwil ladan l, epi tou mete crankshaft lan chita sou li, epi tou sa rann li lòske ou tòk li tou sèch lan, epi tou li pa ka vire, li p ap gen entansyon pou l vire. So, se sa ke nou moutre w kòman w kab mete bearings lan. Ou retire bearings lan, ou netwaye dèyè li, pa mete lwil, poko janm mete lwil ankò, poko janm mete lwil ladan l, Epi tou mete l chita nan plas li byen. Mete l chita, peze l, konsa ke ou genyen bearings ou prè. Epi tou lòt bagay ke w ap bezwen pou fè nan crankshaft lan, ou bezwen crankshaft lan, jounal crankshaft lan vrèman pwòp. Vrèman, vrèman pwòp. Kote l ap chita nan bearings yo, fòk li vrèman pwòp. Clean, ou spray li avèk kabiratè, epi tou ou netwaye li byen clean, epi tou ou mete li chita nan motè la. Nou pral moutre w kòman w kapab fè sa. So, jan ke n ap gade an, mwen moutre w kote w kapab netwaye crankshaft lan, pèmèt li pwòp, epi tou w ap pran crankshaft ou, e avan menm ou mete crankshaft lan, lwil ke mwen te vini avèk li an, mwen te di w ke w ap bezwen lwil motè ke w ap mete nan motè lan, w ap bezwen li, ou mete li nan yon ti bidon, oudimwen kote w kapab mete li, spray li byen, epi tou pran lwil ou, ou ajoute li nan bearings lan. Ajoute lwil ou nan tout bearings yo. Epi tou pase men w. Fè si ke bon pwòp. Ou pase men w nan bearings yo, kote lwil lan bagay, ou pase men w ladan. Fè si ke lwil lan pwòp. E gen yon sistèm e silikòn yo vann ki fèt tankou grès, yo mete nan bearings yo. Souvan gen moun ki mete yo. Men mwen, mwen toujou itilize lwil ke m ap itilize nan motè lan. Mwen, lwil ke m ap itilize, m pral mete anndan motè lan. Mwen souvan itilize li pou mwen mete sou tèt bearings lan. Apre sa, ou pran crankshaft ou, ou chèche konnen ki bò ki devan motè lan. Sa se devan motè lan, sa se dèyè motè lan. So, nou pral mete crankshaft lan byen chita. Ok, kounye a n ap pran crankshaft lan, nou pral ajoute li nan blòk motè lan, byen chita, epi tou pou pa fè atansyon pou pa frape anyen. Sèlman byen mete li chita. Chak kote pral chita nan plas yo. Ou depoze e crankshaft lan nan plas li, dwat, san kwochi, jiskaske li pran plas li byen. Toutan ke li pa chita, pa lage li, se paske li vrèman frajil. Sa, crankshaft lan, li chita nan plas li. Kounye a, ou kapab pran crankshaft lan, ou kite li chita nan plas li, pa vire l, jis kite li chita. Apre sa, ou pran lwil ou, ou lage li sou tèt kò crankshaft la, sou tèt li, konsa. Ou fè sa nan tout devan avèk aryè crankshaft la. Epi tou, pran cap, bearings cap yo. Rezon ki fè w mete lwil ladan l, se yon fason pou kapab pre-lube li, kòmsi ou pèmèt li gentan grese menm avan ponp lwil lan, e fòse lwil vin nan pase nan jounal e crankshaft lan, w ap wè yo, kote lwil ap pase la pou l al pase nan crankshaft lan pou l al soti yon lòt kote. Rezon ki fè sa, sa rele oil film. Oil film nan kòmsi li chita, se kòmsi menm lòske ou etenn machin nan, lwil sa ap toujou chita ladan menm pou lòske ou start machin nan, lòske ou pase kle an, pou lwil sa kapab grese crankshaft lan avèk bearing sa menm avan ponp lwil lan vini, paske lwil sa ap tou chita la. Apre sa, ou pran premye main bearings ou, ke se premye main bearings ou, li tou vin avèk boulon li. Fè si ke li pwòp. Toujou pase e flite l avèk spray kabiratè. Nan main bearing sa se menm bagay la. Pa kite lwil antre dèyè li. Wè, m fè sa, pa egzanp, mwen fè sa konsa pou m kapab montre nou nan videyo a. Siye l avèk spray kabiratè lan, netwaye l, siye l avèk spray kabiratè lan, byen siye. Byen siye, pa kite lwil chita ladan l. Apre sa, lè w fin siye li, jan ke mwen sot siye l lan, lè w fin siye l, ou chèche kote ti pwent machin ki fè sa factory an, epi tou ou mete li chita dwat ladan l. Otomatikman, ou chèche yon fason pou mete chita dwat. Ou kapab peze li. Ou peze li. Apre sa, ou siye li. Byen siye. Pa mete lwil pa dèyè li. Si w mete lwil pa dèyè li, m garanti w nan 3 ou 4 mwa motè sa ap kraze. Pa mete lwil pa dèyè bearings sa. E tou pa mete yon ti lwil sou li. Kòm sa se premye bearings lan, mwen fè si ke li mache avèk lòt plas ki gen ti fracture lan nan kò motè lan. W ap gade la, w ap wè nan plas sa, w ap wè la, w ap wè kote bearing sa chita la. Tout aliye nan pati dwat motè lan. Epi tou, ou chèche kote li ye an, epi tou ou mete main bearing sou. Pa frape li, ou jis mete li chita. Otomatikman li chita. La, li chita. Epi tou sere boulon ou. Li chita byen chita, mete boulon ou. Ou fè sa pou dezyèm bearings lan. Ou fè si ke ou mete lwil ladan. Rezon, se paske lwil sa l ap toujou rete otomatikman motè lan bezwen start, l ap toujou rete. Kontaminasyon se youn nan pi gwo pwoblèm motè machin gen. Kontaminasyon, fè si ke li pwòp, fè si ke tout sa w ap fè li dwe pwòp, dwe rete pwòp. Epi tou ou chèche kote main cap lan genyen yon kote ki kase ladan la. Epi tou ou chèche li nan main cap lan, ou depoze li. Lè w ap depoze li, fè si ke li chita byen e nòmal. L ap pran plas li, ou pa ka mouvmante l ankò. Epi tou, ou pase boulon. Nou pral montre w kòman ou kapab tòk li aprè. Ou fè sa pou tout rès bearings yo. E ou pran bearing nimewo 3 ou. Epi tou, ou fè sa pou menm pati a. Fè si ke li pran plas li. Pafwa l konn dwa pa vle antre, men sèlman travay avè l jiskaske l antre. Souvan se yon lazè ki konn koupe li. So lòske lazè lan koupe li, li fè si ke l mache nòmalman. Yeah. Ou ka peze li, pèmèt li antre dwat. Epi tou, katriyèm nan, ou fè menm bagay lan. Menm travay lan, clean, siye, epi tou mete lwil. E mwen menm si m mete li avèk boulon yo, se pa yon pwoblèm. E se pou travay la kapab fè rapidite, m mete li konsa. Men ou menm, ou kapab fè li san boulon. Epi tou, sa se katriyèm cap bearings lan. Main, yo rele main bearings. Epi tou mete li chita nan plas li. Ou pa bezwen pè anyen, se sèl jis fason pou w mete li byen. Ok. Wow! Vrèman, vrèman. E poko vle antre nan plas li. W ap jwenn sa nan mekanik. Ou ka pran yon mato, ou itilize dèyè mato lan ki pwòp, fè si ke li pwòp, ou frape li. Fè si ke yo mache. Epi tou mete yo ladan. E fè si ke lè ou frape li konsa, fè si ke boulon ou mache. Si se pa sa, w ap bezwen retire li pou kapab mete li nan plas. So, sa se pati an. Ou mete boulon, fè si ke boulon mache, yo antre, apre sa ou retire boulon yo. Epi tou nou pral montre w kòman w kapab fè rès yo. So, retire boulon yo, chak boulon yo pran plas yo, kote yo dwe pase, kote yo dwe chita, ou mete yo nan plas yo. Epi tou lòt bagay ou bezwen fè, ou bezwen retire chak grenn boulon grenn pa grenn. Ou retire boulon grenn pa grenn. Ou itilize menm lwil motè machin nan, ou grese thread boulon, ou lage ti lwil ladan l, pa lage twòp, ou pase men w ladan l, epi tou mete li nan plas li. M pral montre nou pou ki rezon. E lòt bagay ke mwen gentan bliye montre nou fè, wè, li fasil pou bliye. Lè w fin mete li nan thread boulon an, epi tou lage yon ti kal lwil anba boulon an. M a gentan eksplike w sa aprè, ou pral wè pou ki rezon m fè sa. Ou fè pou dezyèm nan, ou pran lwil ou, lwil motè machin nan, lage li nan boulon an tou piti, epi tou anba boulon an, ou fè menm travay lan. E an tou de swit, ou fè sa nan tout boulon yo nèt. M ap pran ti tan m pou m fè l pou m montre nou byen. Se yon fason pou motè lan kapab mache nòmalman, san pwoblèm. Fè tout grenn pa grenn, se yon fason pou pa boule. E pou pa bliye, m di boule. Pou pa bliye. E sa dan tout boulon yo nèt. Tout boulon ke w ap mete anndan motè lan, yo dwe tòk. E nou gen pou n pale sou sa, wè m manke bliye e anba boulon an. Rezon ki fè sa, lòske w ap tòk li, pou l pèmèt boulon an pa chofe, epi tou pou l pa fware 1, epi tou pou li ka gon bon clamps. Pou l pa fware, pou l pa chofe 1, epi tou pou l pa fware, pou l byen tòk, paske lòske ou pral tòk li, e boulon sa ap yon ti jan, ap elastik, lòske w ap tòk li, l ap elastik, lòske tòk siyifi kòmsi ou pèmèt boulon an elastik, lòske motè la frape, li antre kòmsa, boulon rete konsa li menm. Se yon fason pou kenbe pwa motè lan. E nou gen pou nou pale sou sa, e sou boulon, e li enpòtan pou fè sa w fè an. Ok, m te montre nou torque wrench lan deja, m ap siye men mwen pou m ka manyen torque wrench lan, paske torque wrench lan, e pa yon bagay ki koute ti kòb, li koute chè. So, ou pran torque wrench ou, jan ke m te montre w torque wrench lan, ou pran torque wrench ou, ou ouvè l. Si ke ou gen youn ki mekanik, ou kapab mete 7, e ou kapab mete sa, e sa konpayi machin nan mande w, oubyen sa manyèl machin nan mande w, yo konn mande w pou w kapab mete li a 150, oudimwen a 60, oudimwen a 90. Men mwen, m pral montre nou kòman pou fè l. Se tankou imajine m pral fè l avèk 60 foot pound. Si m ap fè li avèk 60 foot pound, m ap mete 60. Yo mande w fè 60. E tou m ap mete l 60.5. Paske torque wrench lan bezwen plis ou mwens 0.5 avan, 0.5 aryè. So, plis ou mwens 5 e 5. So, mwen mete pa m nan 60 plis 5. So, kijan nou pral fè sa? N ap sere boulon sa avèk men nou a dabò. Ou dwe kòmanse nan mitan motè lan e arive deyò. Pa fè li deyò antre. Ou kòmanse nan mitan dabò. M ap montre w pou ki rezon aprè. M ap itilize yon bagay ki pou fè pi rapid. E, eskize m paske m pa t prepare pou sa. E m ap pran impact mwen an. Wè, m pa sere l non, m jis pèmèt li desann pi rapid. M jis pèmèt li boulon an desann nan plas li. Se yon fason pou pa elimine tòk la. Men ti sere m ba li an p ap gentan fè l anyen paske m ap sere plis ke tòk impact la. So m ap retire boulon mwen nan impact la. Epi tou m ap pran torque wrench mwen an. Mwen, kòm mwen di m ap pran li avèk 60, epi tou mwen mete 60.5 ladan. Epi tou mwen kòmanse nan mitan, paske se se m ap sere. Mwen kòmanse nan mitan, m ap sere. M ta renmen ou wè sa k ap pase nan torque wrench mwen an. Lòske m ap sere, lòske li rive avèk 60, l ap stope. L ap fè m konnen ke m dwe stope. Ok. N ap sere l avèk 45 avan. Epi n ap fè lòt pati avèk 45 osi. Epi tou n ap fè mitan, paske nou bezwen sere de mitan avèk deyò. Paske nou pa ta bezwen sere li anndan e deyò avèk de deyò avèk anndan, nou bezwen soti anndan jiskaske nou rive deyò. Sa m ap montre w li la, w ap fè li ni nan gazolin, ni nan dizèl. San pwoblèm, epi tou w ap, nenpòt kote w al travay, fè li. Jan ke m montre w li an la. Paske bòs ou lè l ap gade w, l ap di, waw, misye pèfòme byen, epi tou ou konn sa w ap fè a. Ou pa yon moun k ap Rive a 45, m stope la. 45, m stope la. Wè jan m te gentan sere l avèk impact lan, li fèk kare sere. Pasyan avè l, paske sa w ap fè la li enpòtan anpil. Si ke m te gen yon manual nan men m san elektwonik, mwen t ap mete l avèk 45 degre, 45 foot pound avan. Epi tou mwen fè li e apre, avan m fè 45 foot pound, avan m mete 60 la, m mete 45 dabò. Mete mwatye ou di mwen yon ti kal tou piti. Kenbe sa pou l pa vire nan men m. 45. 45. So, ou fin fè tout 45, sa vle di ke crankshaft lan li chita nòmal avèk menm foot pound ki rele, kòmsi ou ta kapab di ke liv pa pwa, epi tou m pral mete 60 lan. M ap mete 60 lan. M fè. El kòmanse. 58, 58, 59, 60. Li di m rete. W ap gade pou w ap wè plizoumwen sa parèt paske fòs w ap mete an kapab dire ladan. 58, 59, 60. Epi tou fè tout menm jan. Wè jan m fè l, mwen fè l de anndan epi tou m sòti. M ap fè grenn pati sa. M ap fè lòt lan. Sa se dènye an. M p ap tèlman gen level pou sa, m ap oblije fòse. Sa mande fòs. Fò manje byen pou fè tou. La, crankshaft ou dwe vire swa. Ouf. Sa se yon lwil. Wè? Sa, se sa m te bezwen nan motè a. Lwil. Li vire dousman. Wè, avèk menm, san ke m pa bezwen boulon, anyen menm. M pa bezwen ap sere l avèk yon kle. Lwil. Mwen menm fòse menm, wè. Mwen menm fòse menm. La, motè sa, otomatikman start motè sa, ti gason, ou pa bezwen anpil enèji batri pou start, paske l ap vrèman mache nòmalman, tou swa, nòmalman, san ke l pa gen pwoblèm. L ap mache nòmalman, l ap ba w yon vi ki a long tèm, epi tou w ap byen pran swen machin ou.